M ap pale, m ap pale. Tanpri share live lan pou mwen. Share l pou mwen, tag Tony Mix ladan l pou mwen. Tag li ladan l pou mwen. Jan w wè l te tag mwen an, tout moun yo te tag mwen an, tag li pou mwen silvouplè ladan l. Si w wè kote w ka wè Tony Mix anvan l al jwe pwogram li an, m pa konnen kote l pran lajan li an, then anvan l ale pou l ka rive nan bouch li, jan w wè l fè tag mwen an sou tout Instagram, l ap di m this, l ap di m that la, l ap vin joure m nan, e mwen l a joure. E mwen l a joure. And then Haitian Fresh, Ayiti m ap kraze, mete ti sousou, ti sousou ye, e mwen w a vin joure. E mwen a vin joure. And si e te, ou wè Haitian Fresh ou fin pale tenten de li, ou ret konsa, huh, men Haitian Fresh frè m, frè m, blòm, big G, Haitian Fresh gen gang, li ka blo bouda w, mwen menm m pa gen anyen, ou vin moute sou mwen, e ti pitimi m ye, e bannann mi m ye, ou vin kraze m. Bannann mi m ye, sou mwen w vin moute sou entènèt la, pa vre? Sou mwen, anben cheri m nan, m gen moun tou, m gen moun. Toto e sou mwen w vin moute Toto? Toto m gen moun tande Toto. M gen moun avè m tou. Ou te mèt wè sèl grenn mwen menm lan, wè kon fi nan game nan. M tande w di w pral kraze m nan game nan. Kiyès ou pral kraze a? Mwen menm wi. Mwen menm. Depi w gen talan w ap fè mizik ou fè dis. Sèl ou menm ki DJ pa woule m, ou di yon lòt pa woule m, w al fè zanmi avè yo, fè yo pa woule m. Sa pou m fè pou sa? Sa pou m fè pou sa si w fè zanmi yo, m tande w di w pral kraze m, ou pral fè mizik mwen pa woule, ou pral dis, ou pral dat. Ki mele m avè w? Ki mele m avè w? Depi yon fi ap moute nan HMI sa la, li pa ka moute. Li pa ka fè way anba w. Li pa ka fè way, se big money, se this, se that. Li pa ka fè way ansanm avè nou DJ. Se bloke li, se dèyè konyen li, dèyè fè de bagay, eskize m moun k ap gade m yo. Paske mwen menm m pral pale avèk Tony Mix. Mwen k ap lonmen nonm gwo jodi. Gwo jodi vandredi a, m pa gen anyen pou l fè, mwen e nonm li vin lonmen. E sou mwen, e sou mwen, e sou mwen pou l fè, pou l fè, pou l fè zen li an. Li pa gen kran pou l te kanpe pou l di Haitian Fresh, men sa l te di yo. Li pa gen kran pou l di Haitian Fresh, men sa l te di yo, l te di, li fè figi l byen di. Li pè salòp la. Tony Mix se yon salòp, yon pous ou ye depi sou figi w m ap gade w, k ap achte figi. Men men blo, my blo. Al dèyè m ap bay 30 000 dola. Ou wè m te anba live ou an, m di w konsa pa bilye m. M di w Tony Mix pa bilye m non. Pa bilye m. Lè m di w pa bilye m, m di w pa bilye m. Ou konn sa m vle di w lan. Ou konn sa m vle di w lan, ou pa egare. Depi wè m te moute, ou rete tou piti. Ou konn sa m vle, m pa t vle fè moun pou anba live la. M pa vle fè moun pou anba live la, ok? Share live la pou mwen. Silvouplè, madam, m pa fè anpil tan. Sa m fin di an pou l rive sou Tony Mix epi dan. Mwen menm m pa la pou m fè dis, m fè dat. Moun nan lonmen non m, m ap ba l repons. Moun nan atake m, m ap atake w tou. Tony Mix ou ou pran pòz ou menm ki DJ peyi ou pa DJ peyi paske si ou te yon DJ peyi ou t ap sipòte jèn atis yo k ap moute. Yeah. Ou t ap sipòte jèn atis yo k ap moute, ou pa t ap sòti pou moute atis fanm yo pou ap desann yo. E moute ou t ap voye yo moute. Ou ka fè nenpòt moun anba live la sa. Ou ka fè nenpòt fanatik, valè fanatik ou blaze. M tande bouch ou sal. Bouch ou sal ou ka di w ap di wana. Gad kijan Haitian Fresh di w nan gyèt manman w byen joure w. Then ou di m p ap joure w men ou pa respekte manman w men gade yon ti sousou men. Ou pa respekte manman w men. Pou rete pou di nan gyèt manman m men. Oh gade pwoblèm non men. Pou rete pou di m yon bagay konsa. Ou pa respekte manman w men men m p ap di w pa w non. Se te mwen menm. Ou ta di m pa m, e pa mwen menm la, ou gentan vin di m, vin joure m byen joure sou Instagram, li gentan sou Jeanne 12, li gentan sou tout rezo, li gentan sou tout kote ou vin lave m, ou di gen se la, ou vin lage m sou, lave mwen, anben ok. E mwen menm ki bannann mi an, ok, mwen ki bannann mi an m pa gen gang avè m, m p ap ka shut up, shut ou, m p ap ka fè kraze w. Yeah! M p ap ka fè kase tèt ou, fè retire dread la nan tèt ou. M pa ka fè anyen. Ou pa konprann? E mwen menm. Wè w te ret dan, ou te ret dan, ou fin pale Haitian Fresh mal di tenten de li, then apre sa ou mete w byen dous, Haitian Fresh di w, yes, li di w Diamond ki di l, Diamond ki di l. Diamond ki di l ou pat pale de Haitian Fresh. Ou pat pale, ou pa boule mizik Haitian Fresh, li plen lajan nan bouda l, so ou pat pale, ou plen lajan nan bouda l, so li fò l bay lajan, li plen lajan, ou pat pale bouton mete w figi w byen di.